Se n konnen bagay m pral ka fanm nan la. M bezwen nou pou n akonpanye m bagay sa yo. Men, fò m tou ba nou prensip la. Kòman bagay yo ye. Pase ou menm m gentan konnen orijinal ou ye. Misye m gentan konn ki jan de nèg li ye li menm, on nèg rebèl li ye. Tankou misye li menm, misye sou kòmsi m ta di w, e veye n ap veye misye. An mitan bòs la, wè misye fè yon bagay avan yè. E paske m konnen se bòs, se nan baz la li k fè m pa plen mwen, plen tèt miche a bal wi. Pa okipe misye, sa misye li menm li sou kontwòl. A ou konnen lavi pa w se lavi pa m tou bòs la, se ou k jere m. Se sa l ye. A e di m fò m respekte sa, paske gen nèg, wè la mwen menm pou manman m, wè menm manman m ki manman m depi l gran sa avè m ap plen tèt li a bal. E pase. A se sa m jodi a se gras a ou. Yo bòs la pale misye kanpe rèd konsa o. Pa enkyete w. Misye vin frekan. M gen may mwen frè. Yo bòs la pale ou kanpe rèd konsa frè. Ou pap veye moun, ou pap veye moun. Ou pap bay bòs la sekirite. Wè la mesye, wè kay fanm prale a. Poukisa yo pran w? Tande sa m ap di nou. Yo m ap pale. Se pou m travay frè. Mwen cheri nou de menm. Wè, m pral kay fanm nan la mesye. Sa son lòt bagay li ye. Konprann? Pase m bezwen rive ka fanm nan kòmsi m ta di w m rive an prensip, an granmoun. An palan de sa, ban m wè foto fanm nan la bòs la. Mesye! Gadon solèy jodi a m fè nan chili mesye! Premye fwa m kontre a may konsa. Li fè solèy la wi men li gon ti van frèt l ap fè detanzantan. Se fanm nan ap sonnen oubyen? Oh! Mesaj wi! Ki moun sa mesye k ap ban m bagay sa yo? Kèk byen moun Ayiti yo m di yo m pa gen kòb. Oh! E pa ti nonm lan te arete fè echanj vre? Menm lè yon nèg gen bèl loto li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou se pa sa k pou rann ou blèm jis pou anvi tiye tèt ou. Move la. Bonswa cheri. Dat m ap tann ou la. M anfòm wi bee e ou menm? Tout bagay trè byen, fanmi, tout moun trè byen? Tout moun anfòm wi. Ok ok, tout bagay trè byen. Ok. M te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou cheri. Depi yè swa pandan m ap dòmi m ap panse avè w. Tout rèv mwen se ou menm. Pou fè kè m kontan, pou pa fè m fache sèlman. Fè kè w kontan? Wi. Fèmen je w cheri. Oh Zo, frekan w frekan. Oh Zo. Sa vle di foto madanm mwen ou bezwen wè menm? Aprè sa n ap wè ki lòt madanm bòs la. Mesye, m prale, n ap akonpanye m bagay sa yo, n ap nan do m, nenpòt flay ki fèt pase zòn nan m pa trè konnen l non sans. E sa m ta pral poze w la, e bon sa ou konnen nou menm lavi nou an danje tou, ou konn bagay yo. Lavi an danje. Nou gen bagay nan men nou, nou gen bagay nan men nou, pa gen okenn lavi an danje. Si Lenex mwen pa t la. Nou gen bagay nan men nou, nenpòt pay ki kase, si e bal k ap pete, brèk, pete bal bagay sa yo. Bagay m ba nou otorizasyon avè m nou ye. Konprann? Pap pa pete. Mesye nou prale, n al ka fanm nan bagay sa yo, nou pral depoze. On fwa e bòs. Rèd wi. Men pa gen danje non. Oh madanm pitit, m kontan wè w anpil wi. Anfòm Jane, kòman w ye? Mezanmi pou dat m ap mande pou ou, kote w te ye menm? Mwen la, mwen te kite zòn nan, mwen te al rete yon lòt kote. Aktyèlman kounye a la mwen retounen ankò nan zòn nan. Oh m tèlman mande pou ou, m mande pou ou, m mande Leïna pou ou, m mande Louna pou ou, yo di m yo pa wè w. Mwen pa t janm kominike avèk yo. E bèl bagay ou t ap fè, gade gwosè madanm nan. Sa w fè menm? Ah mwen anfòm, mwen trè byen gras a Dye. Ah pitit m kontan wè w, m kontan wè w. Ni mwen menm tou mwen wè w gwosi. Zòn kote w te ye a, la avè w wi madanm. Ah ou konnen. Di m non, ou pa gen moun sou ou non. Ah kote sa, se travay mwen jwenn konsa wi. Ah pitit an bèl bon wi. Mwen m pa jwenn travay pitit, on bòs la m jwenn la pitit anmwey. Se mwen nou genyen lafwa oh Se mwen nou genyen lafwa Gwo montay yo n ap monte Rivyè n ap travèse Avèk lafwa Anyen p ap detwi nou Gwo montay yo n ap monte Rivyè n ap travèse Avèk lafwa Anyen p ap detwi. Menm lè yon nèg gen bèl loto li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou se pa sa k pou rann ou blèm jis pou anvi tiye tèt ou. Move lavi konn pèmèt ou anvi tiye tèt ou dèfwa. Li pa marye avèk ou. Ah, m fè gran kontra avè l wi men li gentan kòmanse jere m kòb, tout bagay nèt nèt nèt. Bon, pandan m ap di w sa la, jodi a m te gen randevou avè l, m pa konn si l ap vini ak si l p ap vini. Paske w konnen lè yo ba w randevou, ou pa konn si y ap vini vre. Ah ok, aprè sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Dakò cheri. Oh, men m tande pòt la frape, genlè e li. Ale, ban m gade m. M ap vini. Oh, antre non. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm, gras a Dye. Sa yon ti zanmi m ap prezante w li. Li te, m te gen anpil tan m pa t wè l, kounye a l vini jodi a. Bonswa. Non pa m se Bòs Beja. Mwen menm se Gina. Oh, m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou. Ok, ou e pa gen vizit sa k ap fèt la? Men wi, ah. M gen anpil tan, anpil tan m pa wè l. Jodi a la m tande pòt mwen frape, lè m gade m wè e li, m sezi wi. Jane cheri, m konnen m te di w m p ap ka rete anpil tou, m gen kèk jou m pa t wè w, men mwen te anvi wè w. Ebyen, pa gen pwoblèm non madanm, m kontan wè w wi, n a pale. Wi, n a pale tande. Dakò cheri. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm be. Ban m mete w deyò. Ebyen ok. Chita non, ou p ap chita? Bon, nou pa, bon, m ap. Ou fò chita, ou pa ta ka annik vin lakay mwen pou annik rete pou kanpe. Ah, ou konnen. Apre sa, kòman w ye menm? Ou konnen nou la m poze. Kòman moun yo ye? Sa w fè menm? Tout bagay anfòm, ou konnen, n ap, n ap, n ap. M panse w pa t ap vini, wi. N ap travay. Oh, cheri, pa fè sa pou m ta gen randevou avè w pou m. Oh, a menm mwen lè a gentan ap mache, ap mache, talè la, li pral fè 5 è la. M panse w pa t vini. Ki pou l te mèt te fè minwi m t ap. Ouvri zye w. Oh, mèsi, e w te pot flè a mwen. Wi, m te pot flè a. M kontan sa wi. Ou vrèman kontan? Ah wi. Yeah. Men, yon ti bagay m ap di w, piga w fache non, konnen mennaj mwen ye, m ta renmen pou n alèz. M pa fache bebe. Cheve fò w fè cheve pou mwen silvouplè, paske m renmen lè w bèl, bèl ti gason, m renmen sa anpil. Cheve yo, yo degoutan la vre, yo rive lè pou yo fèt. Ou konnen m ap fè yo. M pwomèt ou sa m ap fè yo cheri, ok? Ou pa bezwen fache, m pwomèt ou m ap fè yo, dakò? Ah, ok, m ta kontan sa pou fè yo. Dakò. Ya, ben ou konnen akoz de bagay kay la m te pale a, paske pwojè ap regle la. Paske trè byento ou gen pou jwenn kay la, ok? Tout bagay ap bagay, m kòmanse peye kay la. E m panse trè byento n ap nan kay. Tout bagay ap anfòm, m panse kè w ap vin kontan e w ap santi w an jwa. Paske ou wè menm mwen menm bagay yo kòmanse de byen pou mwen tou. Ou wè vizaj mwen kòmanse chanje tout bagay. Paske m panse Bondye ap fè wout avè m dezape. Ou pa bezwen pè. Trè byento ou gen pou rejwi, pou n ap byen viv, ou konprann sa m la. N al pran ti beny nou bò lanmè, tout bagay ok. N ap fè laplanch, ou wè sa m di w la byen. Tout rèv mwen se sa. M ap byen viv avè w pou m nan kay, pou n gen fwaye epi pou n vin gen bebe. Ou konprann? M ta kontan sa, m ta kontan sa wi. Mwen menm tou cheri. Papi m trè byento, papi m gen pou la tou paske ou konnen sèl li m gen nan Chili, ou konprann sa m di w la papi m? Ok. Malgre m poko wè w, m poko fè w wè papi, men trè byento ou gen pou wè papi. Tèlman li pè yo degoutan. Non, bon, pa manti ti jan degoutan, men li degoutan, li pa degoutan, li degoutan, li pa degoutan. Bon, aktyèlman la, li nan yon ti dyèl avè yon ti granmoun. Yon ti granmoun parèy li ki pa menm ka mache, k rele pè pengwen. Ahh men ou konnen pè yo e konsa yo ye, yo toujou degoutan yap chache moun kont. Yeah, yeah, m renmen, yeah. Gade jan yo fè misye, gade. Mare tout nan djòl. Ba yo! Wè, wè, wè. M di misye lè l te pran pè jan fò m te wè l wi. Men vakabon pa vle. Pa gen pwoblèm. Misyon akonpli, m konprann bagay la. Kou la misye gentan mouri. Ti nonm li an la m pral pale avè l. Si misye fè menm jan avè l, avè papa l, m ap mete l menm kote a tou. Yes. M ap sere foto sa, m ap sere l. An m gade ankò. Gade. La, gade. Gade. Wi. Wi. Gade. Ah, wè misye, yon bon nèg ye, m pa t konn misye. Te pou konsa non. Gade fè travay la vre. Ok. Pa gen pwoblèm. Peye chan mouri, tout bagay fini. Bon, sa m ta fè la? M ta lakay ti nonm li an, pou m ta di konsa ke m bezwen bay mwen si l ap ban mwen vre. Se pou nou gen lafwa. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. W ap fè m ri. Aba nou, nou la. Ou konnen, a konnen. Pandan gen ti solèy la la, n ap jwi l, ou konnen. Isit la e konsa li ye, depi ou jwenn ti solèy la pwofite. Palan de sa, palan de sa, m gon seri moun avè m la menn, bon, m pa konn si w t ap ba yo pèmi tankou pou yo ta rantre. Ki jan de moun yo ye, kòman, ki stil moun? An, non sekirite m, nèg sa sekirite m yo ki deyò a. Ebyen depi avè w yo ye, m pa ka di w pa kite yo antre, fè yo antre. Byen, m ap jis prezante w yo epi. Epi w ap fè sa w ta vle, ok, pa gen pwoblèm non. Menm lè on nèg gen bèl oto li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou se pa sa k pou rann ou blèm jis pou anvi tiye tèt ou. Move lavi konn pèmèt ou anvi tiye tèt ou dèfwa w ap viv nan yon sitiyasyon kote w pa gen okenn espwa mande Bondye fòs ak kouraj lè w wè pwoblèm yo vle pi pli aji fò e kwè nan li e lavi. Kote wout? Kote wout? Pitit gason m, m pa konnen kote w ye, men gras a sa m konnen ki mete m deyò. Men m pako fin deyò nèt non, m pa wè kote m ap soti. Ki kote sa? Ay! Woy! Ay, fò mwen poze. M gen nenpòt 2 semèn depi m nan yon raje nan yon forè. M pa konnen, m pa gen telefòn sou mwen, moun lakay mwen pa konnen. Pitit gason m, gras a sa m konnen ki mete m deyò anba mechan sa yo. Yo maltrete m, yo fè m bay san. Fò m kwaze avèk yo kanmenm. E, pè Pengwen, mwen kraze w. M pito, m pito koupe tèt mwen pou m tiye pè Pengwen. E konnen pè Pengwen pa konnen, m pran zouti m. M pa bliye metye m. Pè Pengwen konn sa trè byen. Se vòlè l te ye, mwen m pa nan vòlè. E tou nòmal, si yo pou nou ale lapolis, y ap pase w. Poukisa? Kot sa m pa ka di a la? Kot verite m pa ka di a o? Tire menm. Ay. Woy, papa Granmèt la. Woy. Katouch. M rantre kò m pi fon. Konnen pou konbyen jou m la. Sa e youn nan nèg yo ba che youn nan nèg k avè m yo. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Byen ak Jezi e ou menm? Anfòm wi. Ok. E ou menm kòman w rele? Jenny. Mwen, mwen se Misyonè Even. Ok, m kontan rekonèt ou. Dakò. Dakò. Jiske tankou, si tankou nan lari a, ta gon arimay bagay sa yo, depi e figi nèg sa yo. Wè gen lòt nèg deyò a toujou, m ap prezante w tout nèg yo. Ya, pa gen pwoblèm. Ou ka soti? Non, ou mèt lage wè. Bye. Ankodo. Bon chèf. Bonswa. Sa se youn, sa se lòt nèg la. Non pa m se Mako. Ok, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou si. Gran bòs. Nan nèg yo chè. Ou nan telefòn nan lè w pèdi menm. Ah men wi, konnen, ap fè ti chat. Men an menm tan m ap pase fè yon jalou m pa dakò non. Oh oh, jalou pou kisa? Gerty, lè m ap fè mò m rele ti nèg Asifa. Anchante, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, ou te rekonèt mwen deja. E toujou menm nèg yo pa lè w nan lari a depi e nèg sa yo ou pa bezwen ou pa bezwen pè ok. Ok. Ok rete. Fini boss. Yeah yo mèt mèt Alèz. Cheri, lè m ap fè mò, m pa jwe a moun. Nenpòt nèg k ap ba w presyon bò isi a di m sa. Anben ok, men pa gen Ou mèt pwoblèm. veye deyò a pase ou konn zòn nan kòman l ye. Anyen cho. Yeah. Pa gen pwoblèm non. Ou wè nèg ou wè nèg yo pa pase pou lè w nan lari a ta tout si ta gon arimay ki fèt. Epi e figi nèg sa yo wè kè w met poze. Pa gen pwoblèm non l bon wi lè w mache avè yo. Se sa men an palan de sa cheri e pa m wè yo kòm etone lè m dènye dènye grenn sòlda m wè w kòm etone lè w wè Wi m oblije etone paske s on moun m sonje m te kwaze avè l deja. A misye te kwaze a? Ya, m te kwaze avè l li t ap mande m pou yon pou yon lòt patnè nan de m kwè l te di m, ah m pa raple m non men l te di m patnè a gon tèt anfòm. Etone konsa mwen etone kòmsi m ta di yon bagay egzajere. Oh non m etone paske m gen dwa pa t konnen si se te yon jan de moun konsa l te ye. M jis etone pou sa paske jan m te wè l la te t ap moute desann li te bezwen moun nan. M panse se kèk se kèk pwoblèm li te genyen. Se poutèt sa. Oh la misye gentan ap rele m. Oh oh, moun sa yo menm yo pa ka ba w tan. Ye solda sa k genyen? Ann poze n trankil nan nan stek la. Ah, m manke bliye w papa. Sa w konnen menn, on bagay ki kòm pran tèt mwen, m manke bliye w menn. Oh, pa enpòtan pou pran tèt mwen monchè, dèlè e pa bagay kòb. Lòt gran mouvman. Yo, ok, m ap rive sou ou kounya, w mèt poze w, m ap rive sou ou. Yeah, pa gen danje. Nan 2 minit m sou ou. Yeah, pa gen cho. Yeah, m ale. Jan m wè a la, ou tou prale la, ou poko ka rete non. Ah, yon biznis m al jere la cheri. Nèg yo rele m la fò m ale men. Enben kilè n ap ka wè la ankò? Bon m pase n ap wè, n ap n ap pale epi tou n ap konnen. N ap pran randevou. Enben m byen kontan w vini, m byen kontan rekonèt mesye w yo. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen, m ap gade. M ap ba w manti. M santi m pa ta ale non, se pa gran mouvman m ta pral regle m pa ta pral. Enben rete. Non, sa m pral regle a enpòtan. Non, ou p ap rete. Enben, sa k pi enpòtan lan m fè. M kontan wè w. Enben ok. Sa fè m kontan anpil dèske ou fè sakrifis la pou mwen. Nou ka rankontre jodi a, jis m remèsye w anpil tou. M ka konprann tout sa w ap pran, jis ou mèt fè l ak tout kè w. Paske m jis, m vrèman renmen w e m pa ta vle ke pou m ta fè w soufri. E m pwomèt ou tout kè m. E m renmen w anpil. M ta swete sa, m ta swete w pa fè m soufri, epi tou pou moun lakay mwen ap ban m pwoblèm pou ou, m pa ta swete w fè m wont tou, ok? Non, m pa prè vin fè w wont. Nan nenpòt moman difisil yo, m prè pou m la pou ou. Anpi m ta swete sa paske nou ka ou ka fin di m w ap la pou mwen epi konsa mare 14 osinon frè m nan gen pwoblèm ansanm avè w epi w ale ou pa rete ansanm avè m. Non, sè ke menm si frè w la ta gen pwoblèm avè w oubyen li t ap ba w pwoblèm anndan kay la, jis m prè pou m fè sakrifis pou m ta retire w anndan, jis mete w nan lòt kay epi pou n ap viv ansanm. Retire m? Frè m nan t ap manyen koupe tèt ou, m pa kache di w. Non, cheri. Li t ap bat ou wi, M prè pou m fè tout sa pou ou. Li jalou E paske m renmen w anpil. M renmen w anpil. E m pwomèt ou. Ou di m ap gade pou mwen paske se aksyon ki pral rann ke pou mwen si w renmen m, se pa pawòl nan bouch mwen non. Non, se ke m pwomèt ou e m kwè tou tout aksyon yo prè cheri. E m pwomèt ou jodi a. M renmen w anpil. Je t'aime. Je t'aime. Mwen menm tou mwen renmen w anpil. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi nou. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi. Menm lè yon nèg gen bèl loto li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou se pa sa k pou rann ou blèm jis pou anvi tiye tèt ou. Move lavi konn pèmèt ou anvi tiye tèt ou dèfwa. W ap viv nan yon sitiyasyon kote w pa gen okenn espwa. Mande Bondye fòs ak kouraj lè w wè pwoblèm yo vle pi plis. E aji fò e kwè nan li e lavi ou ou p ap janm tris. Tout moun te fèt toutouni a de pye a de bwa balanse. Byen materyèl se pa sa ki pral fè w gen siperyorite. Yon sèl bagay pou genyen l pa pral janm bon gen dinite se kwè nan sa. Oh, sa m wè la mesye? E kisa l ye la patwon? Oh, sanble m pa wè granmoun nan, m pa kwè se sa. Ann ale mesye, ann ale. Yo kòmanse tire toujou. Ki sa mesye? Kisa l gen la patwon an? Kisa l gen la? E sa w nan gade la? Tire! Tire patwon! Patwon tire men nèg la! Mesye nou la! Pwoteje l, pwoteje l! Tire! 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 Cheri ou kanpe twò lwen de. M santi m ap echwe avè w cheri, chak lè m kanpe, m santi se kòm m te ka di sa, se lakansyèl. M renmen sa tou. Se yon bèl etwal k ap klere lemond, lalin. Ou konprann li? Wi, m renmen sa. M vrèman kontan lè m bò kote w, m santi m rejwi bebe, m santi m rejwi anpil, anpil, anpil. Men mwen tou, wi, m renmen sa, m renmen lè m bò kote w. Yeah babe, m panse se ou menm Bondye te prepare pou mwen. Amen. M ta swete sa pou nou fè yon bon vi. Ok. Cheri, sa n ap fè? Nou pral deplase, nou pral nan yon ti kote la pou nou rejwi nou, pou n ap pran plezi nou? Wi, nou ka deplase, wi, nou prale. Enben ok, beb. Sèlman nou gen lafwa. Oh, sèlman nou gen lafwa. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi nou. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi. Menm lè yon nèg gen bèl loto, li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou. Se pa sa k pou rann ou blèm, jis pou anvi tiye tèt ou. Move lavi konn pèmèt ou anvi tiye tèt ou dèfwa. W ap viv nan yon sitiyasyon kote w pa gen okenn espwa. Mande. Nenpòt mouch m wè la m ap fè mò mwen menm. Kaka sa yo. Depi m touche nenpòt mouch, nenpòt mouch m wè la m pete tèt mwen mwen menm. Patwon tire! Patwon! Tire nèg la la! Avanse avèk lafwa, anyen p ap detwi. Pou fè swivi a sa k sot di a, m ap di Bondye mèsi pou konn valè moso lavi. Se lè ke w malad w ap soufri, w ap priye kilè pou geri pou w rekanpe sou de pye w. Bondye pa bay lavi lang se pou ti tan li prete w. Si w vle rejwi etènite w, fòk ou aplike bon metòd. Byenke pa gen moun ki pafè, ou pa sipoze twò dezòd. Zèv yo, nou ta dwe mete yo an pratik. Si w s on bon sèvitè Bondye, ou pa dwe kwè nan replik. Twò prese pa fè jou louvri, lavi mande w gen pasyans. Toujou konn lapriyè se kle, si w vle lavi w gon bèl sans. Mache chèche pa dòmi san soupe, kwè nan sa mon vye. Nan tout pwoblèm kalamite, toujou met lafwa nan Dye. Yeah, di. Gwo montay yo n ap monte.